Kiyès ki pli gran jwè nan tout istwa jwèt foutbòl la? Nan yon videyo kote ki ap sikile sou entènèt la, kote Ralph Grandier ansanm avèk Bertinie Cheriza yo chita sou yon plato, y ap debat pou kapab distenge kiyès moun ki pi gran jwè nan tout istwa jwèt foutbòl la. Se sèten ou gen dwa ap poze tèt ou kesyon, kiyès moun sa yo ye? Ebyen, pou Ralph Grantier, se Pelé ki pi gran jwè nan tout istwa foutbòl la. Ebyen, li vini ansanm avèk seri de tèz, ansanm avèk agiman pou l kapab pwouve sa l di a, se Pelé ki pi gran jwè. Ebyen, nan premye pati videyo a, ou pral gen chans pou tande e gade kiyès moun ki pi gran jwè nan tout istwa jwèt foutbòl la. Ebyen, tande ki agiman Ralph Grantier li menm li vini pou l kapab montre se Pelé ki pi gran jwè. De l'autre côté, Bertinie vini avèk seri de agiman pou l kapab montre se Lionel Messi ki meyè jwè oubyen ki pi gran jwè nan tout istwa jwèt foutbòl la. Mwen menm nan premye tan lè m t ap tande Ralph Grantier ki t ap vin avèk seri de agiman, mwen te di poukisa Bertinie chwazi rete an silans ap tande Ralph Grantier k ap vin avèk seri de agiman, alòske li menm mwen konnen Bertinie li gen kapasite, li gen tèz, li gen agiman, poukisa li menm li pa stope Ralph? Ebyen, nan lòt pati videyo a, se sa nou pral wè. Nou pral tande ki agiman Bertinie li vini e nan menm deba sa, Bertinie se plwaye li plwaye Ralph Grantier, li foure l nan pòch li. Tèlman madam nan li konn pale foutbòl. Tèlman madam nan vin avèk seri de tèz ki lou, avèk seri de gran agiman pou l montre se Lionel Messi ki meyè jwè foutbòl la. Pelé, se pi gwo jwè 16 an, pi gwo jwè 17 an, pi gwo jwè 18 an, pi gwo jwè 19 an, pi gwo jwè 20 an. A 20 an, Messi poko menm ka enpoze l non. Pelé te gentan gon karyè Hall of Famer a 20 an. Si karyè l te mèt fini la, l t ap fini pami 10 meyè jwè de tous les temps a 20 an. Messi jwe ak nimewo 10 la, se paske Pelé rann li mitik. 10 la se Pelé k rann li mitik. Messi swiv, Pelé kreye. Ok. Pelé, se sof Ideguchi wi ki te konn fè sa, soti devan epi fè bak la. Sa di inovasyon sa a, jwè ki konnen kou l fè bak la epi pou l vin ranje jwèt la. Sa se Messi, ou di wi Messi fè 13 gòl e 8 pas desizif an Koup di Mond. Sa, il lui a fallu 26 matchs. Pelé fè 12 gòl e 8 pas desizif an Koup di Mond an 14 match. Se prèske le double. Prèske wi. Pou Messi. An 14 match. Messi ranje estatistik li yo avèk Koup di Mond 2022 a. 51 pousan gòl li yo fèt nan yon grenn Koup di Mond, Koup di Mond 2022 a. Retire Koup di Mond 2022 a e gade sa l fè. Ann tounen sou Koup di Mond 2014 la. Ann tounen sou Koup di Mond 2014 la. Messi briyan an premye tou, sitou fas a Nijerya. Aprè sa l disparèt nan premye tou a. E defans la k mennen l nan final wi. Argentine ap bat, Messi pa menm ka desizif. E nan final la, il aurait fallu que Messi desizif on fwa pou l te chanpyon. Men il ne pouvait pas le faire. Paske sa k rive, kit se an 2007 nan final Copa America a, kit se 2 final kot Chili yo, 2015, 2016, kit se final Koup du Mond 2014 la, Messi ne pouvait pas répondre dans les finales. E menm final li bat Brezil nan Maracana an 2021 an, qui a été décisif? Sa di, dans les finales, gon grenn, Messi a réussi une seule finale nan 6 final li ke l jwe avèk Argentine yo, 18 desanm 2022. Se la m ap di w ke lonjevite bon pou ou, paske lonjevite li pèmèt ke w ka pran egzamen an 5 fwa, 6 fwa, 7 fwa, 8 fwa, 9 fwa, 10 fwa. Epi, non, non, paske gon konsèp ki rele mwayen, gon konsèp ki rele mwayèn tou. Gon konsèp ki rele, bon, konsèp estatistik yo rele mwayèn nan, poukisa l egziste? Se pou retire valè aberant yo. M gen dwa fè 100 pousan jodi a, men demen e 2 sou 100 m fè. Kounye a ou pral di ke vrè nivo m se 100 sou 100 an? E 2 sou 100 an, e pa t mwen ki te fè l? Messi jwe 11 koup du mond e Copa America ansanm. Nan 11 koup du mond ke l jwe e Copa America ansanm nan, gen 6 konpetisyon kote ke li fè yon grenn gòl ou l pa fè gòl. Se de sa ke n ap pale la a. N ap pale de jwè k pi fò ke tout moun nan, li debake nan 6 gwo konpetisyon ak Ajantin, li fè yon grenn gòl oubyen l pa t fè ditou. Li merit vre ke w kraze egzamen sou senkyèm fwa a. Men elèv ki te kraze l sou premye fwa a, n ap ba w menm nòt avè l? N ap ba w menm nòt avè l? Pele pa t dwe jwe koup di mond 58 an. Poukisa l jwe l? Se paske Brezil fè on match nul, ok, e nan 2 match nul nan premye match yo. Kounye a yo di konsa, ah! Ok, ann bay piti a chans li. E yo ba l chans li, e l pran l. Kounye a, Pelé, wi, 62 se ekip Garrincha, y a rien à sortir de là, Pelé blese nan match Mexique la. Ok, Garrincha a gagné cette coupe du monde à lui tout seul, pratiquement. Ok? Kounye a, Pelé li menm, ok, sa k fè grandè li a, se ke li, apre 66, li te vle bay vag. Li tounen an 70 pou l sele, ok, 68. Non, non, li tounen an 70 nan koup du mond lan pou l sele lejann li an. Se menm jan avèk lè Jordan tounen, ok, pou dezyèm trip li a, wi. Jordan te gentan meyè jwè de tou lè tan, wi, lè l retrete a. Men dezyèm trip li a vin retire diskisyon an nèt. Li mete tout moun dakò. Pelé debake nan, e fin fè yon koup du mond kote ke Gerd Muller briyan, Jairzinho briyan, ok, e Beckenbauer briyan. Tout moun sou tèt jwèt yo. E se sa m rele yon grand konpetisyon. Pelé li menm, Pelé, li fè des actions d'anthologie nan konpetisyon sa a, kote menm lè l pa fè gòl, yo fè le tour du monde. Nan yon epòk pa t gen entènèt, pa t gen rezo sosyal. Pelé ap efase gadyen san l pa manyen balon. Mandzukiewicz ka rakonte w. Wi, non, li pa gòl. E yo pale de li plis ke gòl li fè. Ralph, Ralph, finalman, tout bagay Pelé m wè nan koup du mond, m ap vin pou ou. Non, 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 ann ale pi lwen. Pelé, Pelé, Pelé jwe, Pelé jwe 3 Copa Libertadores. Poukisa? Paske Santos te prefere al fè kòb nan toune mondyal, ok, ke li jwe Copa de. Nan 3 Copa Libertadores, li pran 2, epi l pèdi nan semi final, ok, nan twazyèm nan. Epi kisa l fè lè l debake an Ewòp? Se en veux-tu en voilà, wi, se kale l al kale Eusebio yo, se kale l al kale Rivera yo, se kale l al kale Bobby Moore yo, se kale l al kale Bobby Charlton yo, se wonfle l wonfle yo, wi, 205 gòl an 196 match face aux équipes européennes. Avanse, avanse. Et à l'époque, le centre de gravité du football mondial se trouvait au Brésil. Paske Brésil pran 3 Coupes du Monde dans l'espace de 12 ans, tout 22 jwè yo ap jwe au Brésil. Ah. Non, sètadi ke Pelé a, mwen alèz pou m pase sou Pelé a. M alèz? Non, non, non. Nou pa krache sou Pelé. Non, non, mwen alèz. Mwen menm, mwen, epi, mesye, epi, le dernier point. Lè ou gen referans, li pi fasil ke lè w ap envante de tout part. Pelé pa t gen moun pou l depase. Li pa t gen moun ki te fè drib yo anvan l. Se li, se li. Il a été le pionnier. Wi. Kounye a, lè m parèt, lè Philippe parèt, mwen wè ke, oh, Pepe fè sa, Bertini fè sa. Mwen m eseye depase l. La, mwen gen yon benchmark. Men si pa t gen Pepe ki te pase anvan m, si pa t gen Pepe ki te pase avan m, daprè ou menm, sa Pepe fè a, m pa t ka envante l nil pa. Ou tande premye pati a, pa vre? Èske ou dakò ansanm avèk tout sa Ralph Ganthier t ap di yo? Èske pou ou menm se Pelé ki meyè jwè de tou lè tan nan istwa jwèt foutbòl la?